Bon, kòm nou konnen gen anpil bann travay Ozetazini ki gen asirans. Ou peye yon 20 dola, 40 dola, 60 dola, yon 80 dola, 100 dola, chak lè w touche pou asirans. Gon ekip bann Ayisyen, m ap pale avè nou menm, m ap pale a manman w, m ap pale a papa w, m ap pale a kouzen w, m ap pale a kouzin ou. Gon ekip bann Ayisyen, yo pa pran asirans. O mwen menm, se Jezi ki asirans mwen, se Jezi ki 401k mwen, se Jezi ki retirement mwen. Enben, mezanmi, men madan Fefe gen yon maladi kakarèl ki nan mounda l la, se daypè yo met nan mounda madan Fefe. Madan Fefe ap rele m kareman, O, frè Renel, èske w ka priye pou mwen? Non, se pou w mouri. Se pou m al la, se pou m al nan antèman w. M di l sa. O, ou menm ou gen madichon. Non, se pou w mouri. Se pou m al nan antèman w menm. Se pou m al nan antèman w. M ap priye pou w mouri menm. Ou pa ka enbesil konsa. On ki bann kretyen, ou wanna be kretyen, ou konprann, yo la, y ap tann Jezi pou fè tout bagay. Li ba w travay, pran asirans? No, e Jezi ki asirans mwen, e Jezi ki 401k mwen, mezanmi. Enben kounya la, mwen ap kaka dlo, men w fout ou sewòm nan mounda w, nan tèt ou, nan fant zòtèy ou, ou pa gen kote pou pran sewòm ankò, sewòm oral, kounya mwen ap kaka dlo, w ap vin rele m pou m priye pou ou. M ap priye pou ou, non, se pou w mouri, se pou w ale. Se pou tout Ayisyen, tout Ayisyen enbe enferyè yo pran leson nan madan Fefe. M bay non an, madan Fefe gen pou l mouri trè byento. O, yo ba ou asirans, ou di e Jezi ki asirans ou. Enben, men nan mounda w. Men ni. Jezi, Jezi chita yon kote l ap gade w k ap kaka dlo. Pase li ba w fason, ou konprann, pou ou genyen asirans. No, Jezi se asirans mwen. Nou pran Jezi pou anyen. Nou pran Jezi pou yon avadra ki just chita la k ap ba w tout sa w bezwen. Men, fò w travay tou. Enbesil, enferyè, paresez. Madan Fefe avè w m ap pale. Ou konprann? Kounya la, m gon kaka dlo nan mounda w la. Ap vin rele m, 3 zè di maten, ap vin rele m, o frè Renel, men kaka a pa vle stop pou kenbe m nan lapriyè. Non, m ap lage w nan lanmò. M ap priye pou ou pou w ale menm. Konprann? Gon ekip bann Ayisyen, pitit yo jete 22 pitit. Pitit yo nan tout tenten k nan lari a. Epi, y ap pale pitit moun mal. Avè w m ap pale. Konprann? Oh mezanmi, ou pa wè Joslin? Men Joslin gentan marye gen 2 pitit mezanmi. Moun Joslin yo, se nan dyab wi yo pran ti gason sa mezanmi. Nan dyab wi paske Joslin se pi gwo bouzen k te nan zòn nan. Epi, podyab mezanmi, Joslin se pi bon ti malerèz ki te gen nan zòn nan. Kounye a ou pa wè? Pitit ou kounye a la, jete 22 pitit, doktè di l konsa, li pa ka fè pitit ankò. Pitit gason w lan, l gon sida nan mounda l. Konprann? Pandan w ap pale pitit moun mal, epi pitit ou menm ap pase nan ladri, epi ou menm menm ou gon dyare nan mounda w paske ou pa t pran asirans. Bon mezanmi, pou tout sa t pa rekonèt mwen, sa k vin rekonèt mwen, non m se Renel, m pa ka ba w siyati w, m pa konn si w pa konprann e imigrasyon, m pa ka ba w siyati m. Konprann? So, m fè videyo m, fè videyo pa w, konprann? Fè videyo pa w, enben, se te yon plezi pou m te vin la, pou m te ba nou sa k ap pase madan Fefe. M ale.